Shit! Mwen jodi a la bòdè, m pap ba w manti. Kèlkeswa ti grenn ki pase nan zòn sa, m ap fann li di po. Bon, m ap wè se pa mwen ki m di a vre. Se pa mwen ki mèt galan. Oh, oh, pou m pote yon non pou granmesi. Tann dat non katye min. M ap wè se pa mwen ki m di a monchè. Oh, mèt galan wi men. M di wi. Non monchè, enben e pa mwen ki rele m di ankò monchè. Demwazèl, ba silvouplè. Sa p ap deranje w si w ta ban m 5 minit? Cheri, sa w di si w ta ban m 5 minit? Sa w ban m 5 minit? Avanse. Ça va? Wi. M se MJ. Non pa m se Winchley. Winchley? Oh, bèl non cheri. M p ap ba w manti, lontan m nan zòn nan. Bò isi w abite? Wi. Nan ki zòn? Li devan la. Vrèman? Bon, m pa konn wè w. Ah, ou ka pa konn wè m. Paske m pase deyò souvan. Pa manti, monchè, ou genlè fenk kreye bebe. Vrèman? Ap fè m ri. So, m p ap ba w manti, yo te vrèman enterese avè w la. Ok. So, èske sa pa bon si nimewo tou sa? Sa pa deranje w? Nimewo? Paske m p ap ba w manti, m p ap viv Ayiti tou, fò m di w sa tou. Ok. Ya, m p ap viv Ayiti. Paske, se sa k fè m di w m pa konn wè w. Ok. Paske m apèn gen yon 2 semèn depi m antre la. Kay sa e pou mwen li ye. M te voye fè l isi a, paske kote m ap viv New York la, gen chalè, fredi, ou konprann. M oblije m di vann m viv Ayiti, m bezwen yon timoun pou m viv ba, m wè w la cheri, m p ap ba w manti. Vrèman. Ou bezwen yon timoun pou viv, yon timoun. Bon cheri, lè m di timoun, se paske nan langaj New York la, vle di depi timoun nan, depi fanm nan bèl. Ok. Ou gon fason depi fanm nan bèl, ou di timoun. Ok. Paske ou konn timoun bebe yo toujou bèl. Cheri, m p ap ba w manti, sèlman si m enterese avè w wi cheri. Kòman? Ou di m ou pa viv Ayiti? Non, cheri, cheri, m gen 17 an depi m kite Ayiti. Ok, answit ou di m kay sa se pou ou. Sa e pou mwen, lè m te voye konstwi kay sa isi a, so. Sa w panse si w poste avè m bebe, sa p ap deranje w? Li pa vrèman deranje. Vrèman? Cheri, ban m di w, si sa pa deranje w, ban m kè a epi aksepte m nan vi w. Ok. Sa p ap deranje w? Pa vrèman. Se t on plezi, cheri. Enben, apati de jodi a, cheri, m p ap ba w manti, ou se madanm mwen. Vrèman? Ou se moun ki pral fè kè m kontan. Ou si? Cheri, cheri, ou di si m si ankò. Wi, wi. Se pa, oh, ou fèmen dan w, sa gen la? Ah, ou konnen. Poze menm. Yeah, man. E, ou pa wè si MJ mwen? Ah, misye pa la non, misye te apèn pase la. Petèt ou pa wè l. Pa gen pwoblèm baz. Misye blo menm. Misye blo papa. Ebyen, gade pou wè. Yeah, man. Mwen la, misye poste yon bèl lady la. Ap poste misye yon bèl lady. E mwen la bi. Misye, misye, mwen kòman m ka plase misye ap fanm sa. Sa pa janm gen menaj. Ou pa fè tout fason la. E jan m di w la. Yo frè, sa gen menm. Sa gen tou. Yo. Ah, dat m ap chèche w la. Yo, sa gen menm. Pase tcheke w menm, ba w menm. Konnen fò n al nan baz la menm. Apa m ap pale monchè menm bay. Bon. Eskize ti pitit. Yo men, ou rekonèt mwen men? Yo men, ah, mwen pwopoze pa. Yo poze nou men, gwo misye men, rete. Ah bon? Ah bon, ki bon toujou sou jwèt menm. Bay sa. Misye jwenn m ap pale men misye, misye gade. Ah. E pale nou frè. Ki yo de nèg yo sou moun mesye nan Pòtoprens mesye gade. Si yo pou bèl ti prestasyon. Eskize m wi si w wè m pale fò konsa. Ah men. Ah. M pa renmen sa avè w non men. Bèl ti moun ou ye men. Vrèman? Yeah. Ou konn misye? M rekonèt li. Mwen, ou konn sa m renmen nan ou, gon ti koulè karamèl. Mwen renmen fanm natirèl. Ale, kanpe la cheri. Kanpe la. Ah men, ah. M pa renmen bagay ou a non men. Ann pale tande, ann regle bagay sa. A pwopòz w ap pale a yon moun menm, ou wè m la ou pa konèt mwen menm. Yo, mwen pa rekonèt ou menn! Ou pa rekonèt mwen? Shit man! Men bagay yo pral chanje frè m. Kòmanse banm ba. Yo, bagay yo pral chanje la frè m. Ou pa rekonèt mwen? M pa rekonèt ou bòdè. Epi bagay mwen nan pye w? Kote w jwenn tenis sa? Ah, kounya m sonje, m te gen tenis sa m te ba misye vre men. E kounya m sonje misye. Ou te ban m tenis. Ban m fè l vini cheri. Yo, e pa mwen ki te Non, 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 pa pale frè m. Ou pa rekonèt mwen, kòmanse ban m kenbe sa pou ou. Enpoze bagay mwen rete. E pa mwen ki te ba w tenis men. Ou pral sòti men. Kòmanse retire. Kòmanse. Fè vit papa. Fè vit, fè vit. Ah, fè vit non frè. Gade. Ah, fè vit. Cheri. Konnen fè vit frè m. Mwen di m ap ba misye tenis lan la e men. Ou pral kòmanse detache chemiz lan wi frè m. E pa mwen ki te di misye m ap ba misye tenis men misye fè misye vin la men misye vin fè kaka bay masisi la moun la men. Kòmanse detache chemiz lan wi frè m. Ki chemiz? M di misye m ap ba nou tenis, m ap ba nou chemiz. Men kounya la nou vin kanpe la misye vin dezabiye m la men. Kòmanse ban m chemiz lan papa. Ou pa rekonèt mwen. E konsa bagay yo ye, Ayisyen e konsa yo ye. Konprann? Sa w te di? Gason. Cheri, jan m di w la menn, m di misye m ap ba nou tenis men misye. Men engra nou ye. Bon ou di l w ap ba li l epi l pa ka tann. Kòmanse, kòmanse. Fè vit, fè vit papa, fè vit. Fè vit. Shit! Epi kote w te mete lòt chèn nan yo? Oh! Fè vit, fè vit frè m. Kote m pran la, hein? Ayisyen e konsa yo ye menm. Konprann? Epi telefòn sa lonje l mwen papa. Yo men, fò w poze men. Pa manyen l ankò frè. Ou mèt kenbe ti mouche w la. M pa raz ti mouche a papa. Shit. Epi l di m kay sa se pou li. Cheri ban m di w, e jan m di w la men, misye k ap fè kaka bay men. Fè vit, fè vit frè m nan. Epi desann, desann papa, desann frè m. Ou gentan ap vin di ou pa rekonèt. Ou manje a nèg an dòmi ou leve avè l menm poutèt yon fanm ou gentan pa rekonèt mwen. Wè. Ou gen rezon la. Wè men. Ap vin blaze devan moun nan. Ap manje w baz. Fè sa mouche. Men. Fè vit chou, fè vit chou baz. M poko janm sezi konsa non. Fè vit chou baz. Kontan non baz. Mèsi papa. Epi bliye devan pòt lakay mwen tande. Pa janm met yo lakay mwen tande papa. Manje w tande men. Epi tou bliye wout lakay mwen yon fwa frè m. Pa janm met yo lakay mwen papa. Fin pale w la. Epi ou wè si ou wè sa. Non cheri jan m di w hein. Bliye sa. Pa gen pwoblèm ah mwen menm. Ou wè bagay la. Ou wè bagay la. Si w te konnen mwen menm. Cheri jan m toujou di w la. M son nèg yon gran defansè m ye. M pa janm bay fanm manti nan vi. Si w te konnen w te vin jwenn mwen. Jan m te di w la. M pa ba manje w non baz. Ann ale tande. Shit! M ap manje w kanmenm tande baz. Ah, ou deja. Manje w kanmenm. Ah, ou chire. Shit, man! Pa manje misye nan men, pa rele misye, man. Dezabiye m kareman, man. Shit, misye, man.